Ou gen pou vin pale avèk nou. Ou gen pou vin di nou sa k pase. Èske se yon bif li ye? Oubyen w parèt avèk mari w? Ti Iv bezwen kanpe. Ti Iv bezwen pale pou l di non. Mwen te konn sa madanm mwen t ap fè a. Menm jan lè foto bagay e niche bouda madivinèz yo te sòti a. Ti Iv te parèt, li di e mwen ki te fè foto yo ba ou. Paske Ti Iv li menm gen yon bagay nan kominote a ke nèg la pa parèt pou anyen. Pa bliye ou gon pitit gason. Mwen gon pitit gason, anpil nan nou gen pitit gason. Pa gon manman k ap gon pitit gason l. Fanmi nèg sa p ap janm respekte w Blondy. Pa vin bay tèt ou manti. Frè nèg sa p ap janm dèyè w. Matant nèg sa p ap janm dèyè w. Zanmi nèg sa p ap janm dèyè w. Tout ap pase w nan betiz. Tout ap wè w y ap griyen dan sou w tankou mazora. Tout wè w se yon moun fou. Tout moun wè w se yon moun ki gen yon bonbon w ap pibliye, w ap fè kado. Manman w tankou yon granmoun, se yon granmoun san moral Carole ye. Yon granmoun san tèt li ye. Se yon pakèt bann bèl flè san zodè. Paske antanke yon manman, pou gon pitit ou ki marye depi 10 an, depi 11 an, depi 12 an, yon nèg ki pran l ansanm avèk yon ti bebe depi 8 mwa nan men, ou wè se konsa l ap pati sou entènèt la. Pa gon kesyon de views ankò. Gon kesyon de la patrie en danger. Antanke yon manman, ou sipoze kanpe pou stop sa. Pou di, menm lè w kite ansanm avèk Yves, menm lè w pral pran lòt gason, se pa konsa pou ap poste nan vizaj li sou entènèt la. Men bay nèg la valè, paske nèg sa soti avè w lwen avan l rive la. Paske gen de nèg ou soti, ou rive lwen avè l. Li soti lwen avè w. Menm lè nèg sa marye l fè vi w, si w se yon fanm ki gen de karaktè, sa pral tou depan kisa nèg la fè w. Gen kèk gason pa janm poste nan figi l. Nou wè m janm poste avèk yon moun? Do I have somebody? Yes. But you know, my son father, li te rankontre m an Ayiti, m t al nan yon bal, mwen te jwenn li, e pwofesè m li te ye. Nou fè nwit lan ap danse, aprè yon mwa 18 jou, li pran m, li marye avèk mwen. Li rantre m Etazini Damerik, m gon paspò ameriken nan mouda m, mwen gon pitit avè l, mwen divòse, m pa ba l child support, mwen kite l avèk lavi l, but guess what? M pa janm derespekte l avèk yon lòt gason. Paske ban m di w, tout fanm li te jwenn an Ayiti ke l t ap kouche yo, se pa mwen ki pi bèl fanm, se pa mwen ki te pi konn pale franse, but li te chwazi pou l te pran m, pou l te mennen m isit. Ok, maryaj la pa dire. Maryaj la pa rete bon bagay ki rele respè. Toujou sonje kote w ye avè l. Jodi a mwen menm, m al pran yon nèg m marye avèk li, ou ban m kay, ou ban m bagay. Si w tande Jean François malad, ou ban m di m ke m pa ka al wè l. Ou lèd koko kaka. M ap trepase w talè cheri. Bann kokorat. Ou menm ki kòmsi w ap gade l ou di m non, pa al wè papa pitit mwen, pa pale avèk li, m divòse w depi demen paske se gras a papa pitit mwen ki fè w ka rankontre m Amerika. Anpil nan nou menm gason ayisyen n pa fè anyen pou fanm, n ap ret tann lè fanm nan tou pare. Èske w konprann mwen? Yves Gérard Jean li prepare w. Yves Gérard Jean Louis fè w vin yon moun avèk popilarite moun ke w gen devan yo, ou tou lèd deja, pale kisa sa. Roseline, m ap bloke w talè. Koko kaka, pridi kisa sa, so Rosalinda, block your ass, koko kras, ou p ap janm jwenn sa ankò. E konsa nou ye, se pakèt bann ipokrit, pakèt bann madivinèz yo, nou ye. Nou p ap janm wè sa k ap fèt la pa bon non. Le poukwa? Paske se madivinèz nou ye, nou renmen al pran sant kras koko fanm nan kilòt. Se kokorat nou ye. Se kokorat nou ye, kisa n konnen? Bon, ban m di w, ou di m lèd, èske m lèd? M pa ka fache pou sa. Je suis une très belle femme. Bote ke m gen lakay mwen, manman w pa menm, ou pa gon fanm ou ki bèl menm jan ansanm avèk mwen. Mwen bèl san cheve, m bèl a cheve. Ban m retire kò m de bote a. La beauté est exceptionnelle. On ne discute pas la beauté. Ou gen dwa wè nan zye pa m, mwen lèd, nan zye pa yon lòt mwen bèl. Epi qu'est-ce qu'il y a dans ça? Ou tou lèd deja, Pretty Rosalinda, pale sesi. Mwen tou efase w, m di l tou, ok? Ou p ap janm, w ap di fanm lèd epi ou menm ou se yon koko kaka. I don't know, ou fin pale manzè Carole, I don't know. Kontinye share live la. Ou gen pawòl pou vin di moun yo. Manman w bezwen sispann fè stupid sou entènèt la. Kèlkeswa jan l ye, yon bagay ki pa bon rete yon bagay ki pa bon. Pa gen anyen, ou te mèt pran tè, ou te kouvri yon kaka, lè w dekouvri l li toujou kaka. Ou te mèt te pran yon flè, ou plante l sou yon kaka. Lè flè a pouse oubyen flè a pa janm pouse, 10 an, 20 an, w al retire l, w ap jwenn se kaka ki te plante anba flè a. Paske gen kèk bagay w ap fè nan kominote a. Gen kèk kote w rive nan kominote a. Ok, w al pran l, tout moun pa kontan. Mwen menm pa gen okenn moun k ap fè m rete nan relasyon ke m pa kontan. Ou pa kontan ansanm avèk Yves, first of all, anpil gason ayisyen, anpil fanm ayisyen pa konn ki nèg pou yo pran. Gen fanm ki renmen bad boy, Blondie renmen bad boy. Yves se yon nèg legliz, yon nèg sesi, yon nèg bò lòt bò, yon nèg ki edike, ki pral lekòl, ki ap travay nan biwo. Non! Roody renmen, Blondy renmen Kadilak. Blondy renmen, kòman ti nèg sa ankò? Ti nèg nan ki gwoup sa nan mesye k ap chante yo. Blondy pa menm renmen Ali Larivière menm. Ali Larivière twò senp pou li. Blondy renmen Gazzman Couleur. Blondy renmen Fantom. Blondy renmen gason ki ap ba l bri. Se konsa li ye. So, ou ansanm avèk Jean-Louis, li pa fè w kontan. That's fine, ou pa kontan. But hey, vin kanpe la. Kote ki ba w lajan, kote ki fè w rive kote sa, kote ki fè w kote lè w rive yon kote ou pa ka menm chita tèlman w santi w gran, tèlman w santi m gen lajan, ou vin parèt yon moun ou rive nan yon, y ap fè yon emisyon avè w, ou pa kab chita pou tande sa y ap di w pou w reponn à la question posée. Le pourquoi? Lajan fè nou fou. Lajan fè nou fou. Popilarite a fè nou fou. But ban m di nou bagay, bon bagay k rele w laklas. Poukisa k fè w konnen lè gon pwoblèm politik nan peyi a, premye fanm yo konsilte pou yo rele se Shakira nan medam etchema yo konn sa fè sa? Paske l gon brenn li ka tande. Lè w tande ou reponn kesyon byen. Ou mal prezante nan emisyon w t al fè nan Radyo Karayib la. Ou pa ka bon atis ou se yon modèl, pitit fi m ap gade w. Pou vire pou kanpe dèyè w konsa. Ou pa konn kote pou chita. Non, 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 non. Sa se bagay woy woy, machann piskèt, fanm ki pa edike, lè w ale w chita. Ou p ap janm wè ti fanm Montréal la fè l. Ou p ap janm wè Eunice Simon fè l. Y ap chita, y ap tande. Sa se yon ide de woy woy, de bleng bleng ki nan tèt ou. Ou ka pa gade sa m ap di yo. Fanatik ou yo ka pa kontan. Moun yo ka vin di tout sa yo vle anba live la. But, la vérité, il faut le dire la vérité. Anne Simon p ap fè l. Jessica Généus p ap fè l. E ti dam Montréal la p ap fè l. Le pourquoi, ou dwe chita lè w al nan emisyon. Ou dwe tande pou w reponn. Lè w ri twòp, ou parèt yon moun ki pa konn li. Se dèfwa lè yo di w yon bagay ou pa konprann, ou ri pase w reponn. Yon doktè ki enstwi ap pale avè w de po, l ap pale avè w de melanin. Tande, enstwi tèt ou. Tande sa l ap di, petèt w a konn ki pi bon bagay pou met nan krèm ou an pou kapab pwoteje moun yo. Rezon k fè m toujou vin di nou Glodivine pa gen hydroquinone ladan l lan, se paske mwen menm, mwen li, mwen pran liv ke m li, mwen tande, mwen gade m al nan seminè, m tande doktè k ap gade, m tande tout bagay moun k ap di pou m kapab pwoteje moun yo. Aprann chita nan kominote a. Ou mete yon bouda, yes, tout moun wè konnen w ke w pa t gen bouda. Ou vin mete bouda, kite bouda parèt li. Ou pa bezwen ap monte konsa, non, paske pitit pa m nan se egzanp ou. Pitit pa m nan ta renmen gade w. Pitit entèl la ta renmen gade w paske ou se moun ki parèt ki reprezante prèske tout jenn fanm nan kominote ayisyèn nan. So, se paske w gen yon ti kòb nan men w ki fè w rive nan yon reyinyon, menm chita w pa ka chita, tande. Fò w ap kouri poutèt pou yo kapab wè w. Nou deja konnen w deja. Nou konnen w gen moun dèyè w. Nou konnen w gen yon atis dèyè w. Nou konn kiyès ou ye. Si w te chita, ou te pale. Si nou te tande w pito, nou te wè kiyès ou te ye, sa t ap pi bon pou ou. Ou desann nèg lan twòp. Ou desann Rivadi Bagali twòp. Tout fanm konn fè videyo ansanm avèk yon gason. E pa Beyoncé fè videyo ansanm avèk nèg. Li respekte mari l. Le poukwa? Ou se yon fanm marye. Ou divòse, vin di nou ou divòse. N ap aksepte w kounye a kòm yon atis. Menm jan avèk Rutshelle. Kiyès moun ki ka pale Rutshelle mal? Rutshelle konyen nèg li vle. Li plimen nèg li vle. Kiyès ki ka pale m mal? M plimen a nèg gide m di m paske m pa marye. Mwen te marye, m divòse, m konyen a nèg ke m vle. Sa k fè m plezi a, mwen pran l. Le poukwa, paske m pa marye a pyès nèg, m pa gen commitment a pyès gason, m travay, m peye bil mwen. Bon, du moment ke w marye, ou nan yon relasyon serye, ni fanm, ni gason, ou dwe respekte tèt ou. Depi w pa respekte tèt ou, yo ka tiye w. E ban m di w bagay byen, pa gen okenn bouzen ki bèl. Gason vakabon bèl. M ap voye mesaj sa pou Queen Esther, ki poste yon nèg ke l divòse. Ou divòse avè l, w ap konyen avè l, konyen an kachèt avèk li. Ou se yon granmoun 51 an. Bay tèt ou yon bagay ke moun ka aprann de nou. Kisa moun ka aprann de nou? Ou divòse, ou marye nan kay avèk yon blan, epi w ap konyen ansanm avèk ex mari w, epi l tèlman bèl w ap poste l. Non. Sa lèd, retire l nan vizaj moun. W ap plimen avè l, plimen avè l an kachèt. Paske ban m di w yon bagay byen, si ou te bon, si ex mari w la te bon pou ou, konsa w ta ret avèk li. Pa janm plimen ak ex. That's it. Si w te bon pou mwen, m t ap ret avè w. Ou kite ex ou al plumen w lòt kote a yon nèg ki pa t konnen w. La kesyon w ap plumen ansanm avèk ex la, ou kaka. Ou menm ki gen djòl santi granmoun pran pòz li pa bagay whatever. Se si bò lòt bò. Nou pa gen sousi, nou pa gen diyite, nou parèt sou moun jan nou vle. Pa bliye www.glodivine.com. Moun ya ap di m sousou, non mwen pa sousou. Wi mwen wè. Wi mwen te pale lè Florence al danse ansanm avèk Michel Martelly a, m te di l pran son, son madanm marye w ye. Michel gen madanm li lakay li, èske moun ap jwenn mounda madanm Michel Martelly pou yo gouye ladan l? Bay mari nou respè, le poukwa, paske m te wè mari Florence lan, se yon ti nèg m ap swiv li gon anger issue. Li ka bat Florence epi lè w tande ti gason an nan prizon. Èske se ti gason an k ap voye tèt li nan prizon? Non. Florence k ap fè pitit moun li al nan prizon. Lè w konnen w marye avèk yon moun konsa w dwe fè respè w. Yves se yon nèg ki poze li ye. Yves se yon timoun legliz li ye. Yves se yon timoun manman leve li ye. Yves se yon moun ou kapab wè ke li gen politès sa lakay li. Madanm ou! Madanm ou pa gen politès sa lakay ou. Gen kèk fanm ou yo pa bezwen marye. Ou pa bezwen l. Gen kèk laj ou rive. Ou te gen dwa ap marye pou travèse yon pon, but la kesyon ke ou gen yon mari lakay ou. W ap konyen bò isit, plimen bò isit, plimen bò lòt bò sou li. E pa sèlman mari w la ou pa ba l valè non. Ou pa bay tout moun ki nan antouraj ou valè. Premyèman, nèg ki taye w la k al devan manman w pou manman w konnen w marye epi manman w konnen w nan taye avèk la, nèg la gentan pran manman w pou malpwòpte. Paske si manman w te yon granmoun, li t ap di w non ou marye ou pa kab mennen yon lòt moun devan pòt mwen. Zanmi w lan ki parèt la yo gentan pran baz medam sa yo, tout baz medam sa yo se konyen y ap mache konyen ak moun wi. Medam sa yo pa gen valè ankò non, medam sa yo e moun fini wi yo ye. Paske ban m di nou, gason pa janm renmen fanm ki bouzen. Ou te mèt te tande yon gason renmen chawony. Madanm pa l la, l pa ta janm renmen l nan chawony. Nèg la pral konyen 10 madivinèz, madanm pa l la, l ta renmen pou pa gon gason janm wè kilòt madanm ni. Paske li pran fanm sa kòm patnè m, kòm zanmi m, mwen marye ansanm avèk li. Ou ka toujou show off, ou ka toujou sexy, ou ka toujou fè l, but ou marye, ou pa vle ret ansanm avèk yon moun, ou kite avèk li, ou pran yon lòt moun, ou fè sa w vle, ou manje manje w vle, ou plumen kote w vle, kiyès moun ki ka pale avè w? Bon m pa marye, m gen mari mwen, m renmen avèk sa, demen l pa bon, but la kesyon nan mitan maryaj la. Yo tande, m te taye ak ti fanm sa. Mwen taye ansanm, m taye ak ti fanm sa. E Blondie te renmen avèk kisa sa? Blondie te renmen avèk Widjangle pandan se te anndan maryaj. Ou te ka fè yon kou, nou tout twonpe, nou tout cheat, but ou pa kab rete pou chak semèn pou y ap wè non ak yon moun. Non avèk yon fanm, non avèk yon gason, gason sa bo sou tèt djòl, ki dousè w gen avèk bo, pou bo mari w? Ki kòmsi ou bouzen, fèmen djòl ou, pretty kisa sa, dadada, zaninda, m ap talè, pa okipe w, tèt kite yo Dadine, pa vin joure avè yo. www.glodivine.com se sa li ye. Share live la ba yon zanmi nou, ba de zanmi nou, paske mwen nan travay, mwen pral desann talè. Èske w konprann ou? Dèfwa fòk ou ba mari w fyète pou l kenbe non w nan sosyete. Gen kèk jan de fanm ou ye. Mari w nan kay l ansanm avèk ou. L ap siveye e Rosalinda kisa sa koko kaka. Mèsi cheri. Je m'excuse, l ap siveye moun pou l kab pase avè w nan fènwa paske w pa ba l respè. Lè w se yon fanm ou marye ou dwe ba mari w kòmsi mari w anvi kenbe men w, mari w anvi soti avè w. Le pourquoi? Paske mari w konnen se pa tout malandren ki konnen anba jip ou. Ou ka gen kèlkeswa kantite kòb ou dwe ou vle genyen an. Depi w pa gen respè pou tèt ou, ou p ap janm yon moun. Respè yon fanm se fèmen janm ou, fèmen koko w. Yon gason avè l ka toujou di w bouzen. Te pa m t ap date avèk yon malpwòpte la, li ranse avèk mwen. Fine, paske m ap fè ti lag mwen sou Facebook la. But ban m di nou bagay byen. Non, m pa konsa. M fèmen janm mwen, mwen kwè nan travay. Ou pa wè jan men m plise, m met men m nan dlo. M travay. Paske si m te kwè nan bouzen, m gen bèl fòm amò. M byen kanpe, men lajè bouda m 5 9 feet tall. Gras a Dye m pa sòt. E m jenn fanm toujou, tonnè boule m, m t ap bay anpil kou nan lari a, menm kay mwen, m pa t ap janm konn sa rele, e m jwenn gason sou mwen k pou peye l. Mwen kwè nan travay. Mwen kwè pou m fèmen janm mwen, pou m ba pitit mwen respè. Mwen kwè ke lè m soti deyò a, lè pitit mwen soti, pitit mwen al nan kolèj, pitit mwen rive kèlkeswa bagay nan lavi a, y a di yon lòt bagay de manman l, y a fè tripotay de manman l, but manman l ba l respè. Ou gon pitit gason ma chère. Ou gon pitit fi ki teenager. C'est sûr que talè pitit ou a kòmanse nan fila ti nèg. Jan ou wè li prestigieuses la, ou ka toujou konn yon timoun ki kòmanse pale a ti gason. Ki egzanp w ap ba li? Fò ba l, sa vle di, manman pa ba l egzanp, grann nan pa ba l egzanp, li pa gon sè bò papa ki ba l egzanp, li pa gon pyès moun ki ba l egzanp, se yon sèl bagay li wè devan l, manman l yo di k ap mache plimen toupatou. Manman l yo di ki kite a papa l. Manman, non! Ou bezwen chita pou antre nan ou menm pou pale ak tèt ou antanke yon fanm. Pou di èske sa m ap fè a bon? Èske jan m ap dewoule a bon? Èske se pou views mwen fè li? Èske se pou grangou mwen fè li? Èske pa gen lòt moun k ap tande mwen? Èske mwen pitit mwen ye? Paske le poukwa ou pa yon egzanp pou pitit ou a. Ou parèt nan jèn aj ou, ou ansent ou fè yon pitit pou yon mesye marye. Bon chans pou ou vin isit nan pi gran peyi o mond lan. Ou te ka ranje kò w, ou te ka toujou aktris la, ou te ka toujou al lekòl, ou te ka toujou vin yon nès, ou te ka fè yon bagay paske w gen yon pitit pou w ap fè edikasyon. Paske ban m di w yon bagay byen, l'âge amène la raison. Se pa toutan w ap jèn non cheri. Se pa toutan w ap bèl non cheri. Gon lè w ap rive, w ap chita sou baton vyeyès ou, w ap di waw si m te konnen toujou dèyè. Tout bagay ap pase nèt, pa gen anyen k ap rete. W achte vye kay la, l pa pou ou, 30 an mortgage li ye. Sesi balad bò, ou nan montay Ayiti, ou pa konn kiyès ki renmen w, kiyès ki rayi w. Ou ranse avèk twòp ti banben nan maryaj ou. Ou mete twòp ti kadilak gen dwa pran sa avè w sou rezo sosyo. Ou ranse avè l twòp, ou te ka gran sè l. Mwen menm m bay kadilak defi menm lè m ta atis, mwen menm. Menm lè m wè Kadilak, mwen renmen mizik li fè, tankou m di l, m ap ba w 2000 dola nenpòt lè m al Ayiti, mwen renmen mizik ou. But ou wè mwen menm, m pa gen oken bouda pou Kadilak paske m se yon granmoun devan Kadilak. Kot sa m pa ka di a? Èske m pa yon granmoun devan l? So poutèt ou nan HMI la, gen kèk jan w gade yon gason, gen kèk jan w wè gason ou gentan moutre gason an ke m ka konyen w a zye m, m ka plimen w a zye m. Pandansetan w gon mari lakay ou, poukisa w pran mari w madanm? Ou pran mari w pou yon pakè de ryen. Ou pran mari w pou yon zorye. Ou pran mari w pou yon lòt jenn fanm lè mari w divòse ansanm avèk ou pou l ap mache taye tout fanm. Paske gen anpil gason ki marye ki divòse. Se pa gade bouzen an Victoria kisa sa ban m efase w cheri. Pa fatige. Ou te kite yo pale m ap bagay ou. Paske gen anpil gason ki marye ki di w mwen menm kounya la m ap taye fanm. Bon fanm ap resevwa move pwent nan men yo pandansetan yo se yon bon gason yo ta marye. Si se ta vre! Si se ta vre, kòmsi sa vre, ou kite ansanm avèk li, vin sou rezo sosyo. Vin di rezo sosyo. Mwen te la, mwen pa la ankò mezanmi. Ou pap fè l pou moun, ou konn sa fè w ap fè l, w ap fè l pou respè tèt ou. Pa gen moun ki ka pale w mal. Pa gen moun ki ka pale w mal. M te ansanm avèk mesye a. Nou konnen pwen de vi atistik mwen, m fè foto avèk anpil moun. Mwen pa erez nan relasyon an, mwen separe ansanm avèk li. Kounye a la, ou te mèt te ansanm avèk kèlkeswa moun. Yo te mèt te jwenn ou t ap bo ak pitit ou. Yo te mèt te jwenn ou ap bo ansanm avèk, yo pa ka pale w mal. Paske m pa avè l ankò. Ou se yon figi piblik, gen moun k ap gade w, gen moun ki renmen wè w, gen moun ki ta renmen pitit yo menm jan ansanm avèk ou. Mwen renmen w pou fòs ou, mwen renmen w pou kouraj ou. But gen kèk bagay ou fè ki bay kè plen. Gen kèk bagay ou fè ki pa fè sans. Gen kèk bagay ou fè k fè tout moun pale moun mal. No! Gen kèk bagay ou fè. Gen kèk bagay ou fè. Li ba a reflechi. Nou bezwen egzanp pou timoun nou. Nou bezwen lè pitit nou kanpe pou l di manman m, pou yo kapab fyè de manman yo. Menm jan mwen menm mwen fyè de manman m. Malgre tou, papa m mouri kite manman m te gen 39 an a 40 an. Manman m pa janm pran gason ankò a no jou, manman m gen 73 an. Li toujou yon manman pou mwen. Li toujou ban m konsèy. Se lwa ki fè fi a sa. Li toujou ban m konsèy paske l se manman m. Manman w pa yon manman. Kot manman konn ap fè tout radòt sa yo? Ou wè manman, ou wè e Chris fè sa madanm sa fè la, rele anmwe, fè stipid, fè sesi, bò lòt bò, gouye, di betiz. No! Sa fè n ap toujou di sa, manman Florence se yon manman. Manman l se yon manman. Bay kote verite a ye. Manman l se yon manman. But manman w, e la ou di w, manman w kite w fè tout sa w ap fè paske w gen yon ti grenn bak nan men w. Lajan se yon manman wi l pase. Poko janm leve w te dòmi avèk 4, 5, 6, 7 mil dola sou 40 ou dola, lè w leve w jwenn 200 dola, bil pase l pran tout. Konbyen kòb ou fè nan ane a? 50, 60, 70, 120, 130. Tank ou gen, tank ou gen ap travay pou plis kòb, tank ou gen plis bil. Lè ane a fini ou wè taksi ke, oh m fè 80 mil dola epi w gade sou akawont ou, pa menm gen 10 mil dola menm sere ladan l. Paske lajan yo ale l ap prale. But ou wè diyite w, diyite w rete l grandi ansanm avèk yon moun. Lè manman m parèt Dèlma 33, tout moun gade manman m, tout moun renmen manman m. Ou konn sa k fè sa? Paske manman m se yon manman. Paske manman m se yon moun. Piga nou bat konnen ke yon moun k ap ba nou 50 dola, k l ap di avi pou nou ke l renmen w. Non, li pa renmen w. Pandan sa w ap ba li a l renmen w. Popilarite k deyò la l ap mache pran l. But ban m di w bagay byen, li gon moun l al fè ipokrizi monchè. Fi sa monchè, ou pa men manman fi a pa ka di l anyen non. Hey, tèl bagay. Mwen m pou voice ke m gen nan men m, ni vwa w, ni vwa pa zanmi w, ni sesi, ni bò lòt bò, m panse ke nou menm nan la, nou merite yon bagay. Nou merite yon pawòl. Nou merite pou vin di sa k ap going on. Nou merite wè what's going on. Se le poukwa. Ti men ti nèg sa avèk ti dyòl tòtòt li a wè ki bagay ki di konsa ke yo te mande l, ki jan de relasyon w gen ansanm avèk Queen nan Blondie. Li di, mande l. Li gentan di l avè w wi. Statistikman palan. Si l pa t avè w, li t ap annik di, oh non! Se biznis m ap fè ansanm avèk madam nan wi. Non, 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 lwen de la. Tout se showbiz. But piske l di mande w, something cooking. Gon bagay k ap kwit anndan. But bagay k ap kwit anndan, ki jan de pèsonaj ou menm ou ye, Blondedy Ferdinand? Ou se yon fanm marye, 2 pitit, yon mari nan kay, biznis, yon atis ki gen 2, 3 milyon views sou yon videyo k ap gade, sa vle di Blondedy Ferdinand bezwen ofri nou yon moun pi bon. Blondedy Ferdinand marye, li bezwen ba nou bagay ke nou menm, pitit nou k ap leve, k ap gade bèl fanm sa ki di, ou m ta renmen menm jan ansanm avèk li. Pou gen fyète pou di wi, ou ka menm jan avèk li wi, paske malgre tou, li se yon moun ki menm jan ansanm avèk Fabienne Nicolas, li se yon moun ki menm jan, ou pa gen dwa menm jan avèk yo, ou gen dwa griyon, gen dwa kale kò, but at least le respect. Respè nan relasyon se youn nan pi gwo bagay li ye. Pou ka konnen pou bay moun moun respè nan relasyon, fòk ou kapab bay tèt ou respè dabò. Fòk ou menm k ap di ke m ka m cheat sou ou a, èske w p ap cheat sou mwen? Se paske w ap cheat sou mwen ki fè w konnen ke mwen menm m ap cheat sou ou. Paske si w te yon moun ki te serye, ki te seryez, ou t ap konnen ke mwen menm mwen nan relasyon an, m fidèl ansanm avèk ou. E paske w pa dwat, ou abitye pran salopri. Nou menm jenn fanm ayisyèn, nou vin kite lamodès vin fè nou pa moun ankò. Nou fè twòp ak kò nou. Nou rive twò lwen avèk bagay yo. Anpil nan nou menm lè gason ayisyen tiye nou, yo wè, oh, gade kòman li tiye l, li boule l. Non, ou pa konn jan w hurt nèg la non. Nèg la konn tèlman blese, nèg la pa wè kisa pou l fè nan vi l, fòk se detwi pou m detwi moun sa, pou m pa janm wè l devan m, menm lè m konnen m pral nan prizon. Mwen fini ansanm avèk li. Menm jan avèk Ginou Mondésir. Ginou Mondésir mouri, m te kriye anpil, tout moun konnen l kriye. Bon, se Ginou k tiye tèt li. Valdo abandone tèt li fò la pou lavi. Paske l te konnen ke m ansanm avèk Ginou. Mwen, m pa fidèl. M pa yon bon egzanp pou pitit mwen. But mwen menm, mwen se yon moun ki kapab evalye tèt mwen. Ki konnen ki kote m fè fayit ladan l. Èske w konprann mwen? E pa tout moun ki gen chans pou rete marye. Sa ka rive w kapab fè yon maryaj, yon erè nan maryaj ou divòse, ou konn kòman l ye. But lè w ap ateri, ou pa kapab ateri w mal konsa, madam. W ap divòse avèk Yves, divòse avè l pou yon lòt moun kapab ranmase w. Pa divòse ansanm avèk li oubyen pandan w avè l la w ap ranmase moun, moun ap pale de ou, tout moun ap vin pran avantaj de ou menm. Ou te mèt te tande w te bèl pase lalin a solèy. Ou te mèt te tande w te gen lajan. Pa gon gason ayisyen ki respekte w. Non. Tout sa ki respekte w k ap pale de w yo ti sousou y ap fè. Paske yo menm yo p ap gen w anndan kay yo kòm madanm yo. Non. Yo p ap pran w. Y ap di non. Mwen renmen manmzèl paske manmzèl se yon showbiz li ye. Lè m gen manmzèl sou platfòm mwen, m fè kòb avèk li. But madanm mwen anndan kay mwen, m pa menm bezwen fi sa vin lakay mwen menm paske m pa ta renmen pitit fi m wè l. Paske gen kèk bagay ou fè, ou parèt lèd, ou parèt sal, ou parèt santi, ou parèt yon vye moun. Pandansetan, ou te gen dwa ap fè mizik, ou te gen dwa ap danse, ou te gen dwa ap tout bagay. Lè yon moun wè mari w, li di, oh, mari entèl wi. Oh, entèl se yon moun ki respekte tèt li wi, papa. Paske fòk ou aprann respekte tèt ou lè w nan yon relasyon. Ou pa avèk moun nan. Si se show off w ap show off, w ap give up. So, moun nan la, li la, but I don't really care about that person. So I can talk to whoever I want to because I don't care about you. But quand il s'agit que mwen marye avèk ou, mwen gen pitit avèk ou, mwen gen byen an komen avèk ou, tout moun konnen ke se ou ke m genyen. Menm lè ou ta gon foli plimen, gen kèk moun w ap rale, w ap pran, w ap sòti avè l, w ap plimen avèk li, k ap respekte maryaj ou. Èske TBH oubyen whatever jan yo rele D-Perfect sa respekte Yves? Yves se yon ton nèg ki respekte. Papa Veronica, Ragens Walcy, se yon nèg ou dwe respekte. Paske moun sa yo retire w nan twou, ou vin jwenn yo, yo sable w, yo meble w. Lè w te rankontre ansanm avèk tout moun sa yo, Raguens Dorcy sesi, ou pa t konsa. Se papa Veronica k voye w isit ki vin fè tout bagay pou ou. Ou vin isit ou jwenn yon lòt moun, li mete w kanpe sou de vitcholo w. Respekte moun. Respekte moun, respekte pitit yo. Paske chak moun sa yo ba w yon pitit. Lè pitit yo wè w pou yo fyè. Pa kite okenn repwòch lè papa ap pale avèk yo pou yo wè se ou menm ki pa byen pase. Gen kèk bagay ou fè, se granmoun nou ye, nou tout se granmoun. E pa granmoun nou ye? Mwen menm, ou menm, Nerline, Blondedy, Shell Creole, Mambo Similòm, Natacha, kiyès ankò? Tout moun, e pa yon pakèt bann granmoun nou ye medam, Rachel, e pa granmoun nou ye? Se timoun nou ye? Manti, nou pa okenn timoun. M ba w defi, danse, gouye depi anlè rive atè, lè sa w ap konnen si w k antre nan granmoun. Mwen m se yon moun ki te konn tèlman danse, sa fè kò m toujou bèl. Lè m rive nan yon fèt, se rele yo konn vin rele manman m pran m. M pa janm menm kondwi m te konn ap kondwi, sa talon kikit m kondwi. Tout moun konn sa. Men wotè talon m. Kounye a, let me tell you something. M bay de gouyad, m gouye, m gouye aprè. M ap granmoun. Se laj k ap rantre. Mwen gon jan ke m ka reflechi. Mwen gon bagay pou m fè. Mwen gen moun k ap swive m. Mwen gon pitit de 12 an. Kite moun. Moun te ka di tout sa yo vle di sou Blondie. But ou menm Blondedy Ferdinand, pou moun ke w gen dèyè w, pou views ke w gen dèyè w, pou de bèl pitit ou genyen, bèl kay ou, gen kèk bagay ou wè fanm fè, se pa nan grangou k fè l fè l. Pa gen moun ki di pou rete pou bagay. Gen anpil fanm ki gen pwoblèm fòk yo toujou genyen de twa kat mennaj. Fòk yo toujou kouche a gason. Gen yon fanm ki sòti ki fè yon bouzen avèk yon nèg. Ou wè fanm sa nan nesesite. Se pou yon 200 dola, pou yon 300 dola, pou yon 1000 dola. But gon fanm ou wè k al fè yon bagay, ou wè se yon habit li genyen. Ou wè se yon pwoblèm li genyen. Ti gason sa w ap show off la la, oke w avè l. Èske ti gason sa ap ret avè w? Èske se pou ou li ye? Ou te mèt te bèl pase lalin a solèy. Ou gentan gon laj ki tèlman avanse pou ou, ou te mèt te fè dènye maji k te nan peyi a. L ap kite w kanmenm paske se yon bagay, yon opòtinite l ap pran nan nou. Ou te ka pran opòtinite nan men l tou wi. Dekoupe epi m kouri. Lè w rele m, m okipe. M te byen satisfè devan m, ou byen fè m voye. Yes. But lè w rele m, m okipe. La kesyon de stak konsa, rantre Ayiti konsa, se menm fanm ti nèg la k ap fè kominezon, k ap fè asasinen w an Ayiti. Ekri l, e mwen di l. Se fanm D-Perfect k ap fè kominezon, k ap konnen kote w ye, nan menm baz kote w prale a, pral di men kot manmzèl ye, se menm yo menm nan k ap koz yo asasinen w an Ayiti. E w konn kiyès k ap koz ke w mouri? Manman w. Paske manman w pa yon manman. Si manman w te yon manman, li t ap di, ey, ou satisfè tèt ou deja, bouzen? Ou pa avèk Ti Iv ankò? Si nèg la isit ou k ap vwayaje konsa, la kesyon tanzantan w ap moute vwayaje desann an Ayiti a, y ap anpwazonnen w anba. Y ap sakrifye w anba. Mwen menm manman pa m nan, menm yon rèv li t ap fè. Ah! M te gentan reve. Bon, manman m menm, Jezi, menm nan bal m prale manman m reve. Hey, m reve wi mezanmi. Aksidan sou expressway a, manti non. Pou m ka pale. A vle di yon manman, toutotan manman w la, manman w la pou pwoteje w. Èske manman w pwoteje w? No! Manman w kraze fwaye w. Manman w kraze avni w. Manman w kraze moun ou ye a. Manman w fè w pa moun. Paske si manman w te yon moun ki t ap fè w yon moun demen si Dye ve, fò l ta ka di w ase. Yo te poste w avèk Ti Wid Zenglen deja, ou te nan yon maryaj. Jezi, yo pale fatra. Yo jwenn foto w avèk fanm, yo pale fatra. Foto koko w deyò, tout moun parèt pou ou. Ou raz ak grimas sa yo. Ou te sesi bò lòt bò. Ou te bò isit. No, cheri. E laj k ap monte sou ou. Ou te mèt te tande yon fanm te fè plastic surgery, ou te mete bouda w, te moute tete w, te sesi w, te bò lòt bò, te moute nen, tonnè kraze m granmoun nan toujou la. Pa gen oken kote pa gen anyen, si e te pou sa pil movie star yo, e Jennifer Lopez ok l nan 51 an, w pa wè figi l ekri laj fanm ki gen laj. Èske w konprann mwen? You should go to for social media. Yeah! So, èske w pa wè figi l gen laj? Oprah! Ou pa wè l ap fè pla, èske l parèt yon fanm ki gen laj? Kiyès sa ankò? Menm Kim Kardashian parèt yon fanm ki gen laj. Menm Beyoncé, 39 ans, parèt yon fanm ki gen laj. Laj ou parèt wi cheri. Laj ou parèt, ou pa timoun. Ou te mèt mete tout filtè sou ou. Ou te mèt te fè dènye bagay, ou te mèt t al retire de kwòt ou fè w vin ratresi. Jenn gason k ap pran piyay nan bouda fanm k ap bay lajan. Mwen konnen w trè byen. Ou pase twòp mizè an Ayiti pou se ta gason w ta bezwen vin okipe. No! En en! Lajan sa yo fè byen avèk yo. Ou pase twòp! Konn kote w soti, w ap konn kote w rive. Mwen konn kote m soti. Manman m se te yon machann vyann li ye, nou pèdi kote n soti. Se pa manman m ki mennen m Etazini Damerik. Se pa papa m ki mennen m Etazini Damerik. Se pa yon sè m ki mennen m Etazini. Se bòbòt mwen, nèg mwen k renmen m ki wè m ki mennen m. Mwen fè 0 tounen 9 mwen mennen l. Lè m t Ayiti a m pa t gen mennaj, se mari m nan ki te pran m vyèj. No! Bondye fè yon nèg lage m la. Tonnè kraze m m pa gen yon dola m ap bay okenn vakabon Ayiti. Koulangèt manman w. Fò w ka moutre m kisa w gen, sa w ka ofri pou ban mwen. Ou pa ka ofri m anyen, m pa gen anyen pou m ba w. Pase avan m te vin isit m te soufri twòp. Nou menm fanm ayisyèn, nou engra amò anpil. Nou engra amò! Nou bliye kote n soti pou n ka mache fè bouzen. Konn kote w soti. Depi w konn kote w soti, aprann ouvri bòbòt nou, pale a koko nou. Pale, ou ka pale a koko wi. Koko pa m rele Tika. Tonnè kraze m. Pale a Tika. Ey Tika. Tonnè kraze m tèl bagay, tèl bagay. M sipoze ka fè 8 mwa m pa plumen Tika. Ban m ou brek. Fòk ou kapab ban m ou brek. Paske gen kèk moman ou rive Tika ap bat tap, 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 tap. Tika bezwen yon zouti. But hey, zouti a se pou 5 minit li ye sèlman. Èske 5 minit zouti sa ap fè m pèdi diyite m? Èske 5 minit zouti sa ap fè m pa moun ke m ye a? Pa bliye, live sa pa tounen pa www.glodivine.com. Rele manzè Carole pou kapab pran òdè 7 krèm paw la. Fanm moral la. Yes! Pale a tèt ou. M konnen depresyon fè fanm fè kaka. Depresyon fè fanm chèche atansyon. M te nan pozisyon konsa tou wi. Depresyon! Nèg la manke ban mwen atansyon ex mari m. Mwen bezwen atansyon! Mwen jèn. Wi nou fè erè. But hey! Eske wap fè vi wap mache fè erè? Nou tout fanm nèt fè erè. Pa gen nou youn ki pa fè erè. Pa vin banm kaka sa a kenbe. Nou tout nèt fè erè. Sèl Bondye manman Mari k pat fè erè paske l te gwòs. Paske l te gwòs pa le Sentespri de Dye. But nou tout fè erè. Nou tout fè yon ti kout bouzen. Nou tout fè yon ti kout twonpe. Nou tout fè yon bagay ke nou pa ta dwe fè. But èske w janm rete pou pale a konsyans ou? Lè w pale a konsyans ou se lè sa w vin yon moun demen. You get ethic. Ou pale a tèt ou! Di tèt mwen hey! Ok, sa pa byen pase. Mwen dakò wi, Yves pa bon. Mwen dakò wi, entèl pa bon. But, men erè m fèk fè maryaj mwen kase 1. Men sa k pase m anndan relasyon m 2. Mwen te gon mari. Lè w ap vin konnen madanm, Blonde Ferdinand alyas Queen nan, lè w fè anpil erè nan vi w, se lè w ap rantre, w ap wè w gen lajan, w gen oto, w gen tout bagay. Lè sa w konn sa w pral fè, ou pral kache tèt ou pou kapab gon relasyon serye ansanm avèk yon moun, paske w ap bezwen moun nan lavi w. W ap bezwen moun nan lavi w. W ap bezwen gason, e gen kèk bagay ou pase. Gason ayisyen pase fanm ba yo turn off. Menm lè w pa t avèk yo, yo vin konnen pase w, li turn yo off. Sa se gason ayisyen. Blan pa konn bagay konsa. Blan di w pandan m avè w la, that's fine. E blan menm lè w te sòti tou, w te fè yon plimen sou li, ou di cheri I was depressed, bla bla bla. Li vle pase l sou ou, l pase l sou ou. Céline Dion tou. Nou tout nèt fè l. E fanm nou ye. Fanm! Fanm! Se de kòt gason yo pran yo fè nou, yo vin fòme nou. Nou soti anndan yo. Yo gen anpil brenn pase nou. Gason an te mèt te wote yon ti kout pat. Si l vle ba w pawòl pou l moutre ke w se yon fanm ki dènye fanm li vle taye w, pa gen brenn l ap fè w taye l. D-Perfect byen pran w. E w gen pou w regrèt nan vi w. Ou gen pou di yes, te gon fanm ki sou entènèt la, ki rele Manzè Carole ki toujou konnen, vin defann mwen, vin pale, joure ki li, esplike kote m soti. Fanm sa te kanpe yon lè, li te di ke m fè anpil erè. E tout moun yo nèt an Ayiti. I got a lot of voice. A lot of voice! M gen voice ou, sesi, bò lòt bò. Yes, ou al nan fèt D-Perfect, ou bo l sou bouch. Non, sa pa videyo. Sa se yon relasyon. Se fanm mwen ye tou. Ou pa ka kontwole tèt ou. Lanmou an bèl, D-Perfect souse koko byen. Ou depi yo wè w, yo wè w se yon fanm ki byen konyen. But, ou byen konyen an, èske w kite mari w la? Bay vag! Gen kèk pozisyon rive nan maryaj, ou oblije bay vag. Paske ou pa gen valè devan mari sa ankò. Ou pa gen valè devan fanmi mari sa ankò. Ou pa gen valè devan zanmi mari sa ankò. Yo pa ka al kote kote ansanm avèk ou. Pwoblèm ki pase w, anpil nan nou menm, fanm ayisyèn, nou rete nan maryaj pou tit, pou nou ka di m gen 20 tan de maryaj. But 20 tan maryaj la, nou pase nenpòt 9 mennaj anndan 20 tan de maryaj la. Nou twonpe dis, nou twonpe dat, nou fè jalouzi pou mennaj nou epi nou gon mari anndan kay la. Epi vye nèg anndan kay la, nou marye l ak 50 kòd. Mete sèl nan dyòl li pou l pa pale. Nou anbime l. Nou gen pitit gason tou. Nou gen pitit gason. Sa w fè se l ou wè. Karma is a bitch. Lè bouzen santi sa ap frape w ki rele karma, ou di Bondye kisa m fè m ap peye pase m ap pran souflèt. E gen kèk mechanste w konn fè yon gason, tout sa w konn travay pèdi. Sitou lè nèg sa soufri avè w. Sitou nèg sa konn ede w rive. Sitou nèg sa se yon moun ke li sakrifye vi l pou ou. Ou gen dwa rive byen wo, byen wo, byen wo, byen wo, byen wo, byen wo. Epi w konn sa k Bondye fè? Bondye di nèg sa, mari w la, ou kite a, se li menm ki te merite Louis Vuitton nan wi. Se li menm ki te merite pou t achte machin nan ba li wi. Se li menm ki te merite pou te ba l yon kay wi. M ap gade, m ap wè Ti Yves ranje kredi, ou poko janm parèt pou di credit repair by Jimmy, whatever, my husband. E si w ta ba l yon bous, ou tèlman renmen tèt ou, ou pa wè pyès moun ankò. Stop being egoist. Li sou credit repair, li gon mizik li pral soti, ou montre ke pa gen relasyon, but vin di moun ke pa gen relasyon ankò. Pa gen moun ki ka sou m cheri. Bagay la sou Facebook m vin bay avi m paske m se yon manman ki gen yon pitit gason ki pral gen 13 ans. Ki kòmanse wè ti fanm l ap file l. Mèsi Bondye l pa nan kominote ayisyen but m pa konn ki kote sa fè m pa rete kot ayisyen avè l. Si gon ti pitit ayisyen kwè l pou manman an pa al fè maji sou li pou domaj epitman. M rete kote blan m peye 200 dola de plis sou rent lan. Li wè yon ti blan, ti blan bagay li, li plumen ti blan, li pa ka ret avè l, li kite ti blan. That's it. Paske nou menm fanm ayisyèn, nou mechan anpil. Trè mechan. Kòmanse sou mwen, fini sou lòt. M pa perfect. But you know why? M gon bagay ki rele w ethic. M gon konsyans. M gon bagay k ap degaje. Èske sa m fè a bon? Èske kote m rive a bon? Èske sa m fè a dwat? Èske sa m fè la m pa pral peye konsekans li? W ap peye l wi cheri. E lè w ap peye l la, w ap regrèt sa wi. Ou gen pou manje dwèt pous ou pou rive la w. Pa konn mari w. But nan zye moun, yo wè se yon nèg ki pran w toutouni. Ki pran w paske w se yon jis yon bèl fi. Ki pran w, ki travay san papye, l ap fè yon djòb, l ap redi di, yon pitit ki pa pou l, yon pitit ki pou li. Li vin devan w l ajenou, l mete yon bag nan dwèt ou. Li leve vizaj ou devan madan Raguens, papa Veronica. Li leve vizaj ou devan Raguens. Li montre Noelda avè w si ke Blondedy te ka marye tou. Ou dwe ba l respè. Ou dwe, lè w gade l, pou di m ba w respè, paske w leve vizaj mwen devan papa pitit mwen, ki te yon mesye marye, ke mwen pran m fè yon pitit ansanm avèk li. Manman w pa manman. Èske manman w se yon manman li ye? Non! Manman w se yon drivayèz. Li te mèt te monte live vin joure, vin di betiz, mete rad, met foto m anlè, di tout bagay sou mwen nèt. Bon mwen di l, afiche m di l, I don't care. Paske yon manman la pou gide pitit li. Yon manman la pou di pitit ou men erè, men sa k ka rive w demen si Dye ve. Yon manman la pou di pitit ou sa w fè a pa bon non cheri. Non, ou pa ka fè l konsa. Fòk konn sa w kapab fè. Nou menm fanatik nou ipokrit. M tande anpil vwa fanatik yo wi. Anpil vwa yo k ap pale. Poukisa nou pa janm fè yon live pou n monte pou n di l kase fren w? Poukisa nou pa janm fè sa? Sa rele ipokrizi. Lè w byen ak yon zanmi ou sipoze ka di l sa l fè k bon, sa k fè l pa bon. Sa l fè ki bon, sa l fè k pa bon. Toutotan w zanmi tout sa l fè se bwavo bat ou poko janm zanmi l. Paske se lòm nou ye, n ap toujou kapab fè erè. Konbyen nan nou k fè erè? Èske w repare erè w? Repare erè w li pa fasil, li toujou rete yon maling nan lespri w. But ou ka kase double. Depi lè yo te kenbe w ansanm avèk kote fanm sa yo, tout moun se si ap mari w parèt li ba w valè. Nèg sa w ta dwe gade l kòm Jezi! Menm lè ta gon lòt nèg ki ta genyen. Ou jwenn Jovenel Moïse ki gon lajan, w ap pase pa anba, w ap pran lajan nan men Jovenel, but ou pa t ap janm poste. Paske gason ayisyen m konnen gwo soulye a, t ap wè foto w vini ansanm avèk yon fanm k ap sesi, li pa t ap care, e l pran w avèk yon pitit ki pa pou li. Li lite, li kouri avè w, li pa care sa y ap di de ou. Li pran w avèk tout tach ou, l aksepte w de moun ke w ye a. Ou desann mesye a twòp. Manman w pa yon manman. Paske si manman w te yon manman, manman w pa t ka fè anyen pou ou lè w te vin Etazini Damerik. Nada! Nada. Anndan vant bèf la m ye, vin mete m deyò. Nada de vuelta. Se kounye a mwen wè manman w ap.